Kijan nou ye? Se Wilky Toussaint k ap prezante nou yon nouvo videyo. Gen yon fason Ayisyen te konn manje, gen yon lòt fason l vin manje kounye a, pou sa k ka jwenn manje yo. Youn nan rezon ki eksplike sa, mache a vin liberalize. Kijan? Ebyen, soti nan lane 1983 pou rive 1995, gen yon bann mezi ki pran, ki pote non ajisteman estriktirèl. Ki daprè FMI ak Bank Mondyal, mezi sa yo la pou pèmèt peyi ki gen gwo pwoblèm nan ekonomi yo tankou Ayiti, soti ladan. Pami yo, fòk Ayiti pwone librechanj, kidonk fòk komès fèt pi fasil ak lòt peyi. Se konsa, nan lane 1995, taks pral soti nan 50 pousan pou tonbe nan 5, 3, menm 0 pousan plat sou pwodui k ap rantre ann Ayiti. Avèk sa, ou ka achte sa w vle, kote w vle nan mond lan, vin vann li isit. Konsa tou, ou ka al vann nan lòt peyi, si w gen pou vann. Ebyen, preskripsyon sa a, Ayiti peye l chè. Fòk nou konprann tou, tout remèd pa bon pou tout maladi. Konprann byen, chak peyi rantre nan librechanj lan nan jan pa yo. Pou sèten, li se yon zam, pou lòt, li se yon fatalite. La Repiblik Dominikèn, pa egzanp, gen yon latriye akò librechanj li ratifye avèk Etazini epi peyi Amerik Santral yo, ki pote non CAFTA-DR. Ebyen, pou peyi sa a, sa k pi enpòtan pou n konnen, nan ane 1998, Repiblik Dominikèn di OMC, ki se yon òganizasyon k ap jere kesyon komès nan mond lan, fòk yo ogmante taks sou 8 pwodui. Ou konn kijan Dominiken rele pwodui sa yo? Pwodui sansib. Men non kèk, diri, mayi, pwa, vyann poul. Nou gentan wè sa k fè yo sansib. Se paske yo fè pwodui sa yo. Donk, fòk yo pwoteje lakay. Pa bò isit ann Ayiti, taks sou pwodui k ap enpòte se tèt anba li toujou gade. E menm Ayiti konn rann akò librechanj li yo yon fado pou li. Pa bliye m t ap pale de OMC k ap jere komès, donk li fikse taks. Men sa pa anpeche Ayiti adopte taks ki menm pi ba ke sa OMC fikse, pandan gen lòt peyi k ap chèche ogmante pa yo. Ann pran kèk ti egzanp. An 1995, Ayiti desann taks sou diri ki te 35 pousan a 3 pousan. Se te yon rekò. Sa pa sifi toujou. An 2019, menm Ayiti sa a retire taks sa a nèt, mete l 0 pousan. Nou konn poukisa? Pri diri a k ap soti nan 50 goud pou l desann nan 35 goud. Ki diri? Mande nenpòt moun konjige vèb pwa pou ou. Premye k ap vini se vèb pwa Miami. Rezon an senp, taks sou pwa k ap rantre nan peyi a se 3 pousan, pandan OMC fikse l a 40 pousan. Taks sou pistach li menm se 5 pousan, pandan OMC fikse l a 20 pousan. Kisa sa ap bay kòm rezilta? Ebyen, plis pwodui sa a ap rantre toujou. Pandan tan sa, agrikilti ap pran kalòt. Oke, ou bezwen plizyè milye moun pou fè modèl agrikilti n ap fè a, pou yo ka jwenn manje epi pou yo ka met lajan nan pòch yo, pa vre? Men se yon 10 a 15 grenn k ap jere al chèche manje a nan lòt peyi pou vin vann li isit la. Nou gen Kristo, Tchako, Mega, Sodipal, Sodisa, Riceco, Sogedipa, ak kèk lòt grenn ankò. Se ti gwoup sa ki gen nan de pla men yo tout sa k ap rantre isit la, diri, lwil, lèt, vyann, elatriye. Se sa k vin rann, de 1995 a jodi a, plis pase 60 a 70 pousan nan sa Ayisyen ap manje soti nan lòt peyi. Nan yon etid USAID ki rele Best Market Analysis, yo estime ti gwoup antrepriz sa a kontwole 80 pousan nan manje k ap vann sou teritwa. Kòm Leta alabaz li fè chwa enpòtasyon sou pwodiksyon nasyonal la, ebyen ann gade kèk chif sou sekirite alimantè anndan peyi a. Daprè PAM ak FAO, an 2015, te gen 3,6 milyon moun ki t ap viv nan ensekirite alimantè nan peyi a. Sa vle di, ki pa ka jwenn manje an kantite epi an kalite. Pa pi ta an 2019 la, CNSA ki se enstans k ap jere kesyon sekirite alimantè anndan peyi a, fè konnen gen plis pase 2,6 milyon moun nan milye riral yo, kote pou yo fè agrikilti, silvouplè, ki pa ka jwenn yon plat manje chak jou. Si l jwenn li jodi a, yon men l p ap sifi pou l konte sou dwèt li lè l ap jwenn yon lòt plat ankò. M ap pale de 2,6 milyon, bon si pa t gen dyaspora! Daprè Bank Mondyal, nan lane 2018, dyaspora ayisyen voye ann Ayiti plis pase 3 milya dola vèt. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, poukisa nan chak ti kwen, ou jwenn yon cam, yon Unitransfer, yon Western Union? Se dyaspora a k ap frape. Avèk transfè sa yo, se plis pase 4 milyon ayisyen chak moman k ap jwenn ti tchotcho yo. San lajan dyaspora sa, anpil ayisyen t ap ka manje, yo t ap ka peye kay, yo t ap ka voye pitit yo lekòl. Yon ti bravo pou dyaspora. Konprann byen, si liberalizasyon an tounen yon frèt pou Ayiti, si pitit tè ap mouri ak grangou jan n sot wè l la, se paske nou vire do bay yon sektè kle ki se agrikilti. Tande sa, USDA ki se depatman agrikilti nan peyi Etazini soti nòt pou di wi, li se yon verite, nou admèt li, Repiblik Dominikèn otosifizan nan zafè diri. Sa vle di, Dominiken yo pwodui tout kantite diri yo vle manje a. 2015, Repiblik Dominikèn te pwodui 1 milyon 180 mil tòn diri, epi yo te enpòte anviwon 40 mil tòn. Nou konn poukisa? Akoz de librechanj lan. Donk, fòk yo enpòte tou. Menm USDA sa, nou sonje sa yo te di pou Repiblik Dominikèn? Ebyen, li sòti nòt sou Ayiti, men fwa sa, se chanpay k ap debouche pou fè konnen Ayiti se dezyèm peyi ki te fè l vann plis diri nan lane 2017. Sa k fè nou rive la? Agrikilti pa yon priyorite, malgre sa l reprezante, tankou 20 pousan richès ki kreye nan peyi a, 50 pousan travay. E san nou pa bliye tout bèl pwomès tout kandida yo fè. Bon, gen moun ki ka di, a, si sektè agrikòl la pa gen politik de devlòpman ki defini, bon, kijan l ka fè? A, rilaks, nou pa gen pwoblèm ekri. Mas 2011, Ministè Agrikilti soti sa a ki se politik de devlòpman agrikòl pou 15 lane, 2010, 2025. Dokiman sa a egzamine sektè agrikòl la epi defini oryantasyon entèvansyon k ap fèt nan sektè sila a. Kisa ki rive ak anpil sa ki ekri yo? Senp, swa yo pa vote nan konsèy dè minis, swa pa gen lajan pou egzekite yo. Agrikilti a pa yon priyorite. Konprann byen, politik de devlòpman pa politik de devlòpman, agrikilti a p ap fin mouri, menm lè l ajenou. A wi, nou gen agrikiltè. Se yo menm ki pou degaje yo kou mèt Janjak a chak kanpay pou yo mete grenn nan tè. Yon travay RESEPAG fè sou eksplwatasyon agrikòl yo ki twouve l nan yon etid CIRAD ak BID nan lane 2016 fè konnen kantite lajan ki soti nan pòch agrikiltè yo pou al nan agrikilti evalye ant 1000 a 1500 dola ameriken chak ane, kantite lajan ke ministè agrikilti ak tout pil bayè de fon l yo pa lese sikile nan sektè a. An reyalite agrikilti a lage nan men yo, e lè yo pa kapab ankò, swa yo lage kò yo nan vil ki pi pwòch yo a, swa yo lage kò yo Pòtoprens, oubyen dènye zèl kat la se jete yo nan tè etranje. Bon daprè nou, kisa yo ka fè avèk yon agrikilti? Enpòtasyon pa reglemante ap ba l kalòt, tè yo degrade, katastwòf natirèl se pa pale, pa gen entran agrikòl, pa gen kredi agrikòl, e lè yo pwodui pwoblèm pi rèd, pa gen wout pou l sòti nan jaden an pou l al nan mache, pa gen kote pou yo stoke yo. Ha, bagay la grav. Gen moun k ap poz videyo sa pou yo di, e agwonòm yo, kote yo? Kote yo? Nan mwa jwen 2018, Ministè Agrikilti fè konkou pou pran enjenyè agwonòm pou al travay nan biwo agrikòl kominal yo, ki se BAC. Oktòb 2018, lis sa soti, se non 88 agwonòm sa yo ki ta pral gen pou pran chemen divès komin nan peyi a. Nan mwa janvye 2019, Jovenel Moïse ki se prezidan peyi a, resevwa kolonn agwonòm sa yo nan palè, foto se. Men sa pa t anpeche nan mwa jiyè 2019, nòt de près sa te pran lari kote gwoup agwonòm sa yo t ap rele anmwe, di depi 9 mwa yo nome yo pa gen ekipman pou yo travay e yo pa resevwa yon goud. Konprann sa byen, se sèl nonm sa ki te gen pouvwa fè dlo tounen diven. Men agwonòm nan se mwayen pou l genyen pou l plante viy pou bay rezen. Sa m vle n kenbe nan tout pil pawòl anpil sa yo. Tout pèp ki sou latè se yo ki responsab desten yo. Li tèlman vrè, se pa t kado yo te fè Ayiti kado endepandans la. Nou te mete tèt nou ansanm, nou lite pou li, nou pran l. Menm jan tou, se pa kado y ap fè n kado devlopman, nou konn sa pou n fè deja.